Lè nou pral pale sa, nou p ap ka fè anyen pou mwen. Bon, m gentan la deja. Kisa nou pral fè pou mwen la? Pitit mwen an, pitit mwen m ap panse. Apre sa, kisa? Pitit mwen, pitit mwen m ap panse. Pitit mwen Chili li ye. Avèk manman l, paske m pa manman l. Manman l e dominikèn li ye. Donk depi kilè ou kite Ayiti la? Kite Ayiti depi lè tranbleman de tè 2010. M t ap viv Chili, m fè 4 an Chili, m fè rès tan m yo Sendomeng. Apre sa m te vin, m vin chèche lavi m, m travay. M poko janm jwenn yon fanmi m ede m non nan vi m. Se mwen ki te achte tout kòb mwen. Wè lè moman la m depòte la, se yon kout kouto m pran, m santi ke tout vi m fini men. Te gen Quinta Oro, m prèske achte kay mwen Chili, m kraze l pou m al nan yon peyi konsa. Apre sa m fin kraze tout kat mwen nèt. Kanè bank mwen m kraze l paske m nan moman la gade nan sitiyasyon m ye la. Èske m ap janm, èske m ap janm viv ankò jan m te viv la? Ou gentan rele fanmi w? Ay Dios mío.